Nou ansanm avèk yon bèl Ayisyèn ki pral di nou kijan l santi l Ayiti kalifye pou mondyal. Kòman w santi w? M santi m fyè, m santi m kontan. Sa te dwe fèt lontan, so m santi m vrèman kontan. Ok, yon mesaj pou jwè yo ki pral nan mondyal. M swete nou ret fokis, travay plis epi n ap bon, n ap rive, n ap fè Ayiti fyè. Ok. E gen kè sote pou match la paske se te yon match ki te vrèman kòmsi ba moun anpil emosyon, anpil palpitasyon. Ou menm kijan ke ou te viv emosyon sa, premye gòl la, kijan ou te viv li, kijan sa te ye pou ou menm antanke Ayisyen? Bon, yon bagay kòmsi m pa ka esplike. Sa se yon bagay m pa ka esplike. Sa vle di antanke jèn mwen menm, premye fwa kòmsi m jwe, m viv yon bagay konsa. Kòmsi pou Ayiti e fè pati. Wi, nou konn jwe Konkakaf. Wi, tout sa yo, men sa pi bèl toujou. M vrèman fyè anpil pou peyi a. Ok, yon mesaj pou tout grenadye yo paske yo bezwen fòs nou, yo bezwen motivasyon nan men nou, yon mesaj pou yo menm. Bon, tout sa m ap di tout moun, pran fòs, pran kouraj, menm ke peyi a pa bon, men ekip la bon. Peyi pa bon, ekip la bon. Sa vle di n ap vanse pou ekip la, tande. Ok. Sa k ka konprann, ya konprann. M avèk yon bèl gason, bèl blag, bèl bagay. Wè bay ko nou ap bay. Di m egzakteman kòman w santi w peyi Dayiti kalifye aprè plis ke pase 50 an depi an 1974. Kòman w santi w antanke Ayisyen? Kijan, ak ki efè, kòman w t ap gade match la? Ki feeling ki te gen lakay ou? Bon, m p ap ban nou manti, yè swa se te yon bagay ekstraòdinè. Lè ke m t ap gade match la, e premye gòl la ki te fèt la, m te anpil emosyon, dlo soti nan zye m. E sa k fè dlo soti nan zye m plis, se paske m te vin wè anpil moun lè k ap pale, ki gen 40 an, 45 an, ki di yo pa t viv yon bagay konsa. But, an 74, yo te piti, yo pa t gen lespri pou sa. Men, e ane sa a, yo wè l, epi yo di ke se yon bagay ekstraòdinè. Bon, mwen menm, yè swa, m pa ba w manti, m pran plezi. M pran plezi yè swa. Yon mesaj pou tout grenadye yo. Bon, mesaj m voye, m swete ke ekip la pi konfyan, answit, ke jwè yo fè plis efò toujou pou nou fè pase premye tou, dezyèm tou, e pou nou rive chanpyon. Paske se sa m swete, m pa ta swete nou pa chanpyon. Ok. Nou avèk yon bèl demwazèl. Kòman w ye, w anfòm? Anfòm. Ok, mayo Ayiti m sou mwen, donk peyi m kalifye, peyi w kalifye tou. Kijan w santi w antanke Ayisyèn, peyi w kalifye? Ou jèn pou w ap viv bagay sa, gen moun ki gen 45 an ki pa viv li. Kòman w santi w? Bon, se avèk yon fyète, bon, ke mwen wè ekip la kalifye, tou sa. Gen lontan ke nou pa t janm konn wè bagay sa, donk, m te vrèman kontan. M vrèman kontan depi yè swa m ap chofe, jis tout maten an m ap chofe, m ap pran plezi sou stati m, eksetera. Donk, se vrèman yon plezi e mwen swete ekip la rive trè, trè, trè lwen. Bon, menm si anpil moun pa kwè nan ekip la, bon, n ap kenbe konfyans. Ok, yon mesaj pou tout grenadye yo, paske yo pral gade repòtaj sa, e yon mesaj de solidarite, yon mesaj de rekonfò pou yo menm. Wi, fòk yo konnen ke yo bon, yo fò, e ke n ap rive kanmenm kote nou gen pou n rive a. Ok, mèsi. Alaso! Ayiti ap rive kanmenm, grenadye alaso. Nou kwè nan nou. So, kontinye ba nou menm bagay lan, n ap tann nou. Fè nou monte drapo a pi wo. Alèz, let's go get them! Let's keep going!